M remèsye komisè a anpil, paske m antre nan prizon an la depi 2020. M poko te janm pase tribinal, yo potko menm tande m. M sonje dènyeman, mèt Dèjòm Princler, inik moun ki te rele m, ki te tande m nan 9 la la, ki te di m, men poukisa m la, m potko te janm konnen bagay konsa menm. M di komisè a mèsi anpil pou sa y fè la, ke Bondye gide y e dikte lavi y, on long vi pou komisè ak tout staff la. Mèsi. Mwen menm, m remèsye komisè a anpil e ak tout staff la, polisye, polisyè. Pase mwen menm m nan 3 zan 5 mwa, mwen menm avè frè sa yo arete, antanke misye se chofè taksi, men jan yo arete nou an, nou vin oblije ap soufri, nou fè 3 zan 5 mwa. Pandan nan 3 zan 5 mwa a tou, se premye fwa tou, yo kapab di, yo rele nou la, se liberasyon Bondye fè nou jwenn. E n remèsye komisè a, ke Bondye pwoteje staff la, chak grenn polisye, polisyè ki anndan prizon. E anndan prizon, kòman? Sivil ti Kap Ayisyen. Mèsi anpil. Si m te kapab remèsye komisè a pou tout sa l fè, paske depi w wè yon moun chwazi mete w deyò nan prizon sa, se pi gwo bagay li te ka fè pou ou, paske prizon se pa yon bagay ki dous li ye. M di komisè a anpil mèsi, anpil mèsi, ke Bondye beni l. Avèk tout staff la, mwen menm, m nan prizon an, men m pa konn poukisa m la. Jiska mentnan, premye jou yo rele m, se tande senpman yo rele m pou m lage. Sa vle di pandan m te sou lari konsa epi m arete, nèg andeyò vin la fè m travay. Mwen m arete men se sèl komisè Nèg kote nou soti? Pilat, mwen menm nèg Pilat mwen ye. M soti yon zòn ki rele Joli Ti Mòn. Sa vle di m pa konn nan diskisyon moun, m pa konn anyen moun. Senpman m wè yo arete m, m vin nan prizon. M arete depi 2 janvye 2020. M nan 3 zan, 3 zan 6 mwa pou le premye fwa yo rele m e liberasyon. M di mèsi komisè avèk tout staff la ke m ta swete pou Bondye chanje vi m pou m pa ta retounen la ankò. Mèsi. Anpil tou, anpi sa souple madan Dolce ki te ede m anpil nan dosye a pandan 6 an prizon, m ap soufri anndan prizon. Poukisa w nan prizon? Paske pou la premye fwa m pran prizon. Se mwen m fè mason ak ferayè, men lè m pa travay, m pran moto m fè trafik ake l. Men m te jwenn yon moun ki oblije, ki pran m, epi m pran kòm yon moun de byen tou. Ak vèsan wi tou, li te ak vèsan li pran moun de byen tou, epi li mande m yon sèvis, men yon sèvis epi m arete. Jiska prezan m nan prizon, m ap soufri, madanm timoun ap soufri. Paske gen de bagay m pa janm konn nan yo, e m pa t rive nan jan de bagay sa yo. Ki jan de sèvis konsa? Nan fanmi nan sèl mwen ki pran ki nan prizon. Ki jan de sèvis konsa? Men tankou èl poze yon chèk pou li labank, men se yon bagay m pa t janm konnen. Èl di èl fè yon depo pou li. Èl di y ap pran m yon lòt fich. Enpi konsa mwen m arete. Enpi m tounen nan prizon. Enpi kabinè a tou, manm ki te tande m nan grèf la la, m di yo mèsi tou. Jedi pase yo te tande m. Bon, apre sa, epi tout swit yo fin fèt, m di Bondye, m di mèsi tou pou sa. Si nan alè a bay pwoblèm deyò ankò, nan bay koze menm sa k pa fè pou yo rive arete nou pou nou la ankò, piga nou mete nan tèt, farin ap vini nan menm sak chak jou. Si nou benefisye sa, chans sa jodi a la, piga nou konprann ke si nou tounen la ankò, se tout tan bay la menm jan. Donk, m di nou, kouraj, ale, pa peche ankò. Nan prizon an, Bondye ka fè konta pou mwen. M di komisè a mèsi anpil pou sa l fè pou mwen. Sa k te mennen w nan prizon an? E asasina mezanmi m t ap mache, epi arete m, yo fè yon bagay, yo di se zanman m yo ye. Ou pale de asasina, kisa k te pase nan asasina? Moun nou te tiye? Yon moun nou te touye? Non, tentativ vòl. A sa yo konnen yo. Yo arete m, kounye a pou 2 zanmi yo, kounye a yo arete m ak Men sa m te ka di nan prizon nan 3 zan, 3 zan 5 mwa prizon. Gran mèsi a komisè Rickno Placide ki fè m lage nan prizon avè madanm, avè mèt Prince tou ki te pran dosye a, ki te di konsa l ap wè sa l ka fè pou nou nan prizon. M gen 3 zan 5 mwa moun nan m pa janm vini nan prizon men jounen jodi a yo rele m, se lage m lage. M di mèsi Bondye avè komisè a ak tout polisye ki te sove m anndan prizon an. Plezans. Men poukisa w te arete? On patnè m pote yon moto a, men patnè m pa rekonèt li, pa rekonèt m. Se wè nou wè n arete ansanm, Epi bon, nou vin fè 3 zan 5 mwa prizon la. Jounen jodi a la, Bondye fè nou la, komisè a, Bondye pase bò kote a komisè a, li fè lage. Se ki konsèy w ap bay lòt yon moun ki pa ta ki ta bagay? Monchè, konsèy m te ka ba lòt moun, yo ta swete yo pa tounen ankò, paske yo pa tounen pase la, e bon kote pa ye. Paske nou pran soufrans, pa nou konn ap fè semèn, 2 semèn la, nou pa gen, si pa rekonesan avè nèg nou. Nou di mèsi tou a chak grenn polisye tou ki konn ap siveye nou la. Mèsi. Nou wè w la, se nan ki aktivite ou te vin fè la dirèkteman? Bon, jodi a la, nou vini la, se nan le kad pou ke nou kapab wè nan ki mezi nou ka lite kont sa k rele detansyon prevantiv pwolonje. Paske gen de moun, gen de prizonye ki la depi plis de 2 zan, 3 zan, 4 an menm, ki pa janm parèt devan jij. Rezon an, se paske se disfonksyònman tribinal la. De tanzantan, ou gen yon grèv, lè se pa grefye k an grèv, se paketye. Lè se pa paketye, se wisye. Sa vin fè ke odyans pa ka òganize regilyèman nan tribinal la pou pèmèt ke prizonye yo jije. Donk, nou menm, kòm nou gon responsablite antanke chèf pakè nan moman la, sa vin fè ke nou di ke prizonye yo, yo pa responsab de disfonksyònman tribinal. Donk, nan sans sa, yo pa ka sibi pou lòt moun ki gen pwoblèm, lòt pwoblèm yo, se pa yo pou peye sa. C'est ainsi que nou deside de konsè avèk lòt paketye yo, nou drese yon lis, epi tout prizonye ki pa enplike nan enfraksyon ki grav yo, nou deside pou ke nou voye yo ale. Donk se rezon an sa ki fè prezans nou la jodi a la. Donk nou sot pran dispozisyon, nou voye plis d'une dizaine de prizonye pou yo kapab rantre lakay yo. Èske travay sa ap kontinye? Wi, byen si, tout moun ki twouve nan menm sitiyasyon, il sifi ke se pa de moun ki enplike nan enfraksyon grav. Donk, n ap kontinye nan sans sa, paske fòk nou lite kont sa k rele detansyon prevantiv la. Nou wè pa gen fi ladan yo, sa vle di pa gen fi ki fè de bagay grav? Bon, nan lis ki vin jwenn nou, se ke pa te gen fi ki ladan yo, se sèlman gason ke nou te gen. Donk, se sa k fè se gason sèlman ou wè ki sot benefisye de bagay sa la. Plis de dizèn moun nou libere la yo, se kisa se kisa yo te fè dirèkteman? Se moun ki enplike nan kesyon vòl, e abi de konfyans. Bon, gen nan sa, gen sa tou yo pale de association de malfaiteurs, men ki pa vrèman fonde, li pa gen fondman reyèl. Ou konprann? Sa vle di se moun ki arete konsa epi yo mete association de malfaiteurs. Ou konprann? Ou arete yon grenn moun epi ou pale de association de malfaiteurs. Yon sèl moun pa ka konstitiye yon asosyasyon. Donk, se jan de moun sa yo a ke nou pran dispozisyon pou nou voye. Ok, e si gon mesaj w ap voye bay popilasyon, se kisa, komisè? Bon, nou di ke tout moun, alò, nou sot di mesye yo sa, se pa le fèt ke nou pran desizyon pou nou voye yo ale la, pou ke soti yo soti pou y al rekòmanse menm vi ankò, epi pou lapolis ap mete lapolis an sitiyasyon ankò kouri dèyè yo epi retounen. Mwen di yo ke farin nan p ap vini nan menm sak chak jou. Sa vle di ke soti yo soti la fò yo chanje konpòtman yo. Paske se pa paske jodi a la yo benefisye avantaj sa pou yo panse ke toutan se menm jan epi yo ap fè dezòd nan lari a, epi pansan ke depi yo vini la aprè yon sèten nonb de tan y ap voye yo ale. Non, sa pa konsa chak jou. Konprann? Paske pwoblèm ki poze o nivo tribinal la la, se pa yon pwoblèm ki etènèl. Konprann? Pwoblèm nan gen pou li solisyone. Ebyen, lè sa a, tribinal la fonksyone nòmalman. Lè yo arete yon moun, epi lajistis twouve ke ou koupab, w ap jije e ou kondane nòmalman pou peye pèn ou kòm sa dwa. Kontinye aktivite sa. Bon, nou pa gen yon jou, nou pa gen yon dat fiks, men se de konsè avèk bal ki se Biwo dasistans legal, k ap ede nou tou nan sans sa, lòske yo jwenn de moun ki gon nonb de tan la ki pa janm parèt devan jij pou jije, epi yo vin jwenn nou, fè yo ale vini la pran sa k rele sètifika dekou pou nou gade sou òd ki komisè e moun nan ye, kisa yo repwoche li, epi pou nou gade wè kisa nou kapab fè. Mèsi.